Bonjou, bonswa, sa depann de lè ke mesaj sa a li rive jwenn ou. Non pa m se Ruth Marly, m ap travay kòm sekretè nan Afrotour e Aintezo ki se yon asosyasyon ayisyèn ki chita kò li nan Porto Alegre. Se avèk yon gran plezi mwen pote pou ou jodi a bòn nouvèl sa a. Pandan ke m ap tou pwofite remèsye moun ki te patisipe nan 2 vwayaj ke nou te fè deja, ki se te 13 desanm e 21 desanm. Nou di moun sa yo yon gwo mèsi pou konfyans ke yo te fè nou. E nou menm tou ki pako patisipe men ki gen anvi kite Ayiti pou vin Brezil, nou tou ofri opòtinite sa. Kote ke nou gen yon vwayaj k ap fèt mwa sa, ki se ap 28 janvye 2021 an. Nou ofri opòtinite sa pou w kapab patisipe, pou w vini, vin pwofite avèk asirans epi konfyans n ap mennen w isit Brezil bay fanmi w. Deja nou di w mèsi, mèsi pou konfyans ke w pral fè nou e asirans ke w pral ban nou. Pou plis enfòmasyon, ou kapab antre an kontak sou nimewo sa k ap pase sou ekran. E deja nou swete w byenveni, byenveni e se avèk yon gran plezi n ap resevwa w avèk asirans, konfyans. Mèsi.